Alelouya. Glwa a Dye. Amen. Yon kesyon de. Se yon kesyon de gras. Se yon kesyon de gras. Gras sou gras. Grann gras, grann gras. Grann gras. Se yon kesyon de gras. Alelouya. Se yon kesyon de gras. Bondye beni chak grenn moun nan moman sa kap tande priyè midi an alò deja ke Bondye beniw kel kouvriw li kachew ke Bondye ranpliw kel fè wout nan laviw e pa bliye yon grenn bagay ke pou moun kap sèvi Bondye pa gen kondanasyon e pou chak grenn moun ki gen konfyans nan Bondye Alò tout sa wap mande Bondye ou pa pap jwenn li e sak fè fè Bondye konfyans e konsa Bondye li menm li va aji pou ou. Nou pral fè yon lekti pou ou se nan Sòm 37 à la gloire de Dieu. Ne t'irrite pas contre les méchants, n'envie pas ceux qui font le mal, car ils sont fauchés aussi vite que l'herbe, et ils se flétrissent comme le gazon vert. Confie-toi en l'Éternel et pratique le bien, et le pays pour demeure et la fidélité pour pâture. Fais de l'Éternel tes délices et il te donnera ce que ton cœur désire. Recommande ton sort à l'Éternel, mets en lui ta confiance et il agira. Il fera apparaître ta justice comme la lumière et ton droit comme le soleil à son midi. Garde, ne t'irrite pas contre celui qui réussit dans ses voies, contre l'homme qui vient à bout de ses mauvais desseins. Laisse la colère, abandonne la fureur, ne t'irrite pas, ce serait mal fait, car les méchants seront retranchés, et ceux qui espèrent en l'Éternel posséderont le pays. Et encore un peu de temps, et le méchant n'est plus. Tu regardes le lieu où il était, et possède le pays, et ils jouissent abondamment de la paix. Le méchant forme des projets contre le juste, et il grince des dents contre lui. Le Seigneur se rit du méchant, car il voit que son jour arrive. Les méchants tirent le glaive, et l'indigent égorger ceux dont la voie est droite. Les glaives vont entrer dans les propres cœurs, et les arcs se brisent. Mieux vaut le peu du juste que l'abondance de beaucoup de méchants, car les bras des méchants seront brisés, mais l'Éternel soutient les justes. L'Éternel connaît les jours des hommes intègres, et les héritages durera jamais. Ils ne sont pas confondus au temps du malheur, et ils sont rassasiés au jour de la famine. Mais les méchants périssent, et les ennemis de l'Éternel, comme les plus beaux pâturages, ils s'évanouissent et s'évanouissent en fumée. Le méchant emprunte et il ne rend pas. Le juste est compatissant et il donne. Car ce qui bénit l'Éternel possède le pays, et ceux qu'il maudit sont retranchés. L'Éternel a affermi les pas de l'homme, et il prend plaisir à sa voie. Et s'il tombe, il n'est pas terrassé, car l'Éternel lui prend la main. J'étais jeune et j'ai vieilli, je n'ai ni point vu le juste abandonné, ni sa postérité mendiant son pain. Toujours il est compatissant et il prête, et sa postérité est bénie. Détourne-toi du mal, fais le bien et possède à jamais ta demeure, car l'Éternel aime la justice et il n'abandonne pas ses fidèles. Ils sont toujours sous sa garde. Mais la postérité des méchants est retranchée. Les justes posséderont le pays et ils demeureront à jamais. La bouche du juste annonce la sagesse et sa langue proclame la justice. La loi de son Dieu est dans son cœur et ses pas ne chancellent point. Le méchant épie le juste et il cherche à faire mourir. L'Éternel ne laisse pas et entre ses mains, et il ne le condamne pas quand il est en jugement. Amen. Formez-moi pour ton service, à ton école, ô Seigneur. Que par ton esprit je puisse te servir avec ardeur. Forme-moi pour ton service à ton école, ô Seigneur. Que par ton esprit je puisse te servir avec ardeur. Mon âme soupire après tes divins parvis, pour t'écouter et m'instruire à tes pieds toujours assis. Moi pour service à ton école, ô Seigneur. Que par ton esprit je puisse te servir avec ardeur. Forme-moi pour ton service à ton école, ô Seigneur. Que par ton esprit je puisse te servir avec ardeur. Nan moman sa deja pran yon pozisyon kote nou pral lapriyè, nou pral kote Bondye, nou pral mande Bondye pou Bondye pran kontwòl lavi w, pou Bondye fè yon bagay pou ou nan moman sa, midi sa, kote ou pral tande priyè sa. Deja Bondye nan tout entegralite, ke Bondye kapab fè wout avèk ou paske Bondye gen pouvwa, li gen kapasite, ebyen pou l pran dosye w yo an chaj. Menm jan l te pran dosye Jozèf yo, l kapab pran dosye pa w yo. Ebyen nou pral lapriyè ansanm nan Dewasi 16, pa pè pa krent, sa k avèk nou an pi fò pase sa k avèk mechan yo. Bondye vivan, Bondye fidèl, o non de Jezi de Nazarèt, nou beni non w paske w se Bondye, alelouya glwa, beni swa celui qui vient au nom du Seigneur Jésus, Papa ke non w beni, ke non w glorifye nan plas sa Senyè, ke non w egzalte Bondye paske w diy de glwa Senyè. Nan moman sa, Letènèl dè zame, nou apwoche devan w, Senyè, paske w se Bondye. Kote n apwoche devan w, Senyè, avèk chak grenn moun, Senyè, nan moman sa, k ap tande priyè midi sa, Syè Dye, o non de Jezi, nou mande w kounye a, Senyè, w ap fè yon travay nan lavi yo, Senyè, paske nan lavi moun, ou fè yon travay, Bondye, nan lavi moun, Senyè, ou ye Bondye, lavi l pa ka pase mal, Senyè, lavi l pa ka fini mal. Men nou mande w kounye a, Seyè Dye, dans le nom de Jésus, gen moun, Senyè, k ap tann gras, k ap tann, Senyè, yon konsolasyon. Gen moun k ap tann, Senyè, alelouya, yon rekonfò, Senyè. Men nou mande w kounye a, Senyè, ke pwisans ou kapab sezi yo, Bondye, alelouya, chak fan YouTube yo, chak fan Facebook yo, Senyè. Nou mande w kounye a, Senyè, al touche yo, Bondye. Chak moun ki gen privilèj pou tande priyè sa, Bondye, ke pwisans ou kapab touche yo, Bondye, kounye a, Senyè, paske gen moun, Senyè, nan moman sa, Bondye vivan, alelouya, ki gen yon strès k ap ravaje yo, Senyè, gen Bondye vivan, alelouya, ki genyen, Bondye vivan, yon amètim, Senyè, gen ki nan yon kawo, Senyè, bagay yo vrèman katastwofik pou yo, Senyè, gen k pa ka manje, Senyè, gen k pa ka bwè, Seyè Dye, nou mande w kounye a, Senyè, leve kanpe pou yo, Seyè Dye, paske se ou menm ki Bondye, Papa, n ap mande w kounye a, Senyè, fè yon bagay nan lavi yo, Senyè, paske moun nan lavi moun, Senyè, ou aji, Seyè Dye, lavi pa ka fini mal, Senyè, men nou mande w kounye a, Bondye vivan, aji pou yo, Bondye, fè yon bagay pou yo, Senyè, paske ou gen pouvwa, Bondye reyèl, ou gen kapasite pou sa, Bondye, n ap mande w kounye a, Senyè, ke pwisans ou touche yo, Bondye, nou ba tout chak grenn moun nan moman sa, Bondye, ke pwisans ou, ke onksyon, Bondye, fè yon bagay nan lavi yo, Senyè, lave yo, blanchi yo, Bondye, menm jan, Senyè, pawòl ou di, Bondye, lave m, restore m, netwaye m, Senyè, mete m nan kondisyon pou m fè sèvis, Bondye, Papa, m pa konn konbyen moun k ap kriye, Bondye, konbyen moun k ap vin nan je, Senyè, konbyen moun, Senyè, alelouya, bagay la vrèman di pou yo, Bondye, gen k pa konn monte, yo pa konn pou desann, Bondye, gen k ap tande, Senyè, alelouya, an Repiblik Dominikèn, Senyè, gen k ap tande, Syè Dye, Ozetazini, gen k ap tande, Bondye, nan tout kwen nan mond lan, Senyè, men m mande w kounye a, Senyè, dans le nom de Jésus, al touche yo, Bondye, ba yo gras, Senyè, gen k kouche sou kabann lopital, Senyè, alelouya, genyen, Bondye. vivan ki kouche sou kabann lopital, k ap tann Bondye w aji, alelouya, k ap tann Senyè w di yon mo, Senyè Dye, nan moman sa, tanpri Senyè, dans le nom de Jésus, leve kanpe Bondye vivan, paske w fidèl Bondye, ou fidèl pou aji Senyè Dye, ou fidèl pou aji Senyè, ou fidèl dans les combats Senyè Dye, au nom de Jésus de Nazareth, ke pwisans ou Bondye, alelouya, glwa, fè yon bagay Senyè Dye, paske w fidèl, nan moman sa, Letènèl dèzame, leve kanpe Bondye pou chak grenn moun Senyè, alelouya, genyen ki malad Senyè Dye espirityèlman, men ki bezwen gras Senyè Dye, gen ki malad fizikman Senyè, ki bezwen gras Senyè Dye, mwen mande w kounye a Senyè ba yo gras Senyè Dye, ba yo libète Bondye, paske moun ou bay libète Bondye, lavi l pa ka fini mal Bondye, moun ou bay libète Bondye vivan, alelouya, lavi l Senyè Dye jwenn oryantasyon Senyè, men nan moman sa tanpri dans le nom de Jésus, leve kanpe pou yo non Senyè, gen fanmi yo ki malad Senyè, gen moun yo Senyè Dye, alelouya, k ap soufri Bondye, men nou mande w kounye a Senyè fè yon bagay pou yo Bondye, gen Bondye vivan, alelouya, strès vle fini avèk yo Bondye, gen Bondye dans le nom de Jésus nan moman sa Bondye, gen Bondye, alelouya, bagay la pa bon pou yo non Bondye, gen pa ka manje, yo pa ka fonksyone, yo pa gen travay Senyè, al di yon mo pou yo Bondye, pèmèt ke a chak grenn moun Senyè ki gen bèl e byen privilèj Bondye, pou tande priyè sa Bondye a midi sa Senyè, pèmèt ke Bondye gras ou kapab touche yo Bondye, kapab kouvri yo Bondye, paske se ou menm ki Bondye, Letènèl dèzame, pale pou yo, kanpe pou yo Bondye, papa leve kanpe pou yo non Senyè, leve kanpe pou yo non Bondye vivan, ou se Bondye, alelouya, glwa o non de Jezi, leve kanpe pou yo Senyè, men nou remèt yo devan w Senyè, gen k ap soufri amèman Senyè, gen ki se sont des orphelins, orphelines, Pè Sen, yo pa gen moun, yo pa gen pèsòn Bondye, gen fanmi aletranje men abandone yo Bondye, yo pa gen moun pou pran sekou yo Senyè Dye, yo pa gen moun pou pran dòleyans yo Senyè, men nou mande w kounye a Senyè al touche yo Bondye, al ba yo gras Senyè, beni yo Bondye vivan, beni yo Senyè Jezi, ke pwisans ou touche yo Bondye, ke swa alelouya, li fè yon bagay nan lavi yo Senyè. Alelouya, paske se ou menm ki Bondye, papa dans le nom de Jésus, aji pou yo Bondye, fè yo gras Senyè, ouvè pòt ki fèmen devan yo Senyè, paske nan moman sa Senyè Dye, nou pa konn konbyen ladan yo Bondye vivan ki gon pòt ki fèmen devan yo, men mande w tanpri Senyè ou va ouvè pòt yo Bondye, tout pòt ki fèmen yo Senyè, ouvè yo pou yo Senyè Dye, paske ou gen pouvwa, ou gen kapasite Senyè Dye, papa dans le nom de Jésus, aji pou yo Senyè, fè yo gras Bondye, ou va ba yo libète de tout bagay Senyè Dye, de tout vye bagay ki anpeche avanse Bondye, ba yo libète Senyè, paske pawòl ou di Bondye vivan, alelouya, se pou nou veye Bondye vivan, pou ke Senyè nou pa kite anyen Senyè Dye mete nou nan jouk de sèvitid ankò Senyè Dye, oubyen mete nou nan esklavaj Senyè, men nou mande w tanpri Bondye, lave yo, blanchi yo, pirifye yo Senyè, ba yo gras ou Bondye vivan, gen k pa gen travay ba yo travay Senyè, gen k pa gen mwayen ba yo mwayen Senyè Dye, genyen Bondye vivan, alelouya, se o nivo espirityèl yo gen pwoblèm, genyen Senyè Dye se o nivo materyèl Senyè, men nou mande w tanpri aji pou yo Senyè, paske w te fè Satan ledyab konnen Bondye vivan, ke lòm pa viv avèk pen sèlman, men l viv ak tout pawòl ki soti nan bouch ou Senyè, men nou mande w tanpri dans le nom de Jésus, pale pou chak grenn nan yo Senyè Dye, chak grenn fanatik Senyè Dye, k ap tande Bondye vivan sou Facebook, k ap tande sou YouTube Senyè Dye, kounye a touche yo Senyè, manyen yo Senyè Dye, paske se ou menm ki Bondye, Letènèl dèzame, aji pou yo Senyè, paske ou gen pouvwa Senyè Dye, ou gen kapasite, men nou mande w kounye a aji pou yo, aji pou yo, aji pou yo, aji pou yo, dans le nom de Jésus de Nazareth, fè yon bagay pou yo paske w se Bondye. Papa tanpri, nou remèt tout bagay nan men w, men nou mande w kounye a al touche Bondye, chak grenn moun touche yo, ba yo gras Senyè, sa k bezwen gras ba yo gras, Papa di yon mo pou yo Senyè, paske se ou menm ki gen pouvwa pou sa, e ou gen kapasite. Papa nou mande w tanpri leve kanpe nan lavi yo Senyè, aji pou yo Bondye vivan, paske pou moun ou leve kanpe Senyè Dye, lavi l pa ka fini mal, men nou mande w tanpri Letènèl dèzame, aji pou yo Senyè, fè yo gras, fè wout pou yo Senyè, nou remèt tout bagay nan men w nan moman sa, o non de Jezi de Nazarèt. Mèsi paske w se Bondye. Papa tanpri o non de Jezi, ba yo gras e nou di w mèsi, se gras nou mande w dan le non de Jezi. Bondye beni chak grenn moun nan moman sa k ap tande. Alò, priyè midi sa a, Bondye beni w, li kouvri w. Yon grenn bagay nan fè w santi ke, e kèlkeswa sa ou ta wè ki parèt sou wout ou kòm yon obstak ki ta, ebyen, vle bloke w sou wout la, ta enpeche pou avanse, ebyen, nan fè w konprann yon bagay, Jezi Kris li menm, li gen pouvwa, li gen kapasite pou li kapab, alelouya, kraze tout miray, kraze tout konplo. E kisa Mèt la te di ansanm avèk pèp Izrayèl la? Li di pèp Izrayèl la konsa, Ebyen, gade, n bezwen fè sèt tou miray la. E pandan n ap fè sèt tou miray la, e konsa n pral chèche miray la, n p ap wè l, l ap tonbe. Ebyen, lè pèp la rive devan lamè wouj, Letènèl Dye pral di pèp la, ebyen, gade, o non de Jezi, li pral di pèp la, ebyen, men sa n bezwen fè. Nou bezwen, ya, ebyen, konnen se mwen menm ki Bondye. E konsa, alelouya, mwen menm pral pase ansanm avèk ou. E Dye pral pale ak Moyiz, li pral di Moyiz, kisa k nan men w? S on baton. Ebyen, itilize baton an bay pèp la pase. E konsa, lame ki te dèyè pèp la e lamè wouj ki te devan pèp la, ebyen, pèp la t ap chache l, yo pa wè l. Ebyen, se menm jan pou ou, zanmi m, gade, anndan difikilte w la, ou gon yon moun k ap kanpe pou ou. Ebyen, piske le lion de la tribu de Juda l kanpe anndan dosye w la, sa vle di anyen mal pa kapab rive w. Piske le lion de la tribu de Juda, li kanpe, alelouya, ebyen, anfas èlmi w la, donk li enpeche èlmi an avanse sou ou, paske li gen pwisans, li gen fòs, li gen kapasite. Deja rete avèk Bondye e pèmèt ke ou va remèt tout bagay yo nan men Bondye, e konsa Bondye va aji pou l va fè wout ansanm avèk ou. Ebyen, kèlkeswa obstak ki ta parèt devan w, men Bondye l fò, l pwisan, l gen kapasite pou l kapab efase yo. Rete avèk Bondye, rete ak lapè Bondye. Ke Bondye beni w, ke l kache w, ke l kouvri w. Rete konekte e ke Bondye beni w, ke l kache w, l kouvri w. Rete ak gras Bondye.